Men gade, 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 gade. Tout jounen, an kon zonbi, e ap pase men. Ah, men ou konnen nèg pa gen aktivite, men nèg vin pran ti van la, men. Men li, ah, m ap tonbe, men fay, fay pou sa, wi, nèg la ap tonbe konsa. E sa k pase men? Bon, pa manje. Monchè, fay sa fò w te konnen afè manje a, nèg manje, nèg pa ta janm manje non. Men sa k ap pase? La yo pa bon menm, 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 ou konnen non. Menm, menm. Monchè, jis ou konnen menm ki te di. Ou gentan konnen zanmi m ye, m p ap pral avè w. Monchè, zanmi m ou ye vre, men e kay kolonn mwen, kay si kote bay yo, men wè nèg la, mwen nan 2 jou, nèg pa pran menm, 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 wè, pa pran menm. Ba yo blanch, blanch, lè w konnen wè blanch. E kounye a, e kote m pase la menm, m te wè w la, m t ap mande pou w laba, la m pa t ka wè w. M di la m ap jwenn yon ti kanpe l ap pran ti van men. Kounye a men fò n chèche yon bagay pou n fè menn. E pou nou wè kòman n ap fè bagay yo menm yon ti bras pou n ap brase menn, n ap separe mitan mitan konsa n ap avanse menn. A ben, pa gen pwoblèm, bon, si yo deside konsa, n ap fè konsa. E konsa pou n fè menm, a di nou pa ka rete konsa menm. Sa vle di ke n ap chache yon ti bras an ke se sa l te ka ye a. Sa vle di n ap brase, sa vle di n ap pran 50 mitan mitan menn pou n ka separe a. Tout sa nou fè n ap fè mitan mitan menn, nan konsa. N ap ka rive kote nou prale a menn, paske lavi a pa di w pa ofri w anyen nan moman la menn. A men, kòm ou di nou pral goumen, nou p ap ka rete fè mitan mitan, nou mèt pran lari a. Fò n pran lari a menn, fò n brase la. E la, kolòn wi. E. An men ou pa t bezwen nan diskisyon pou sa pou konnen se 50 li ye. Ah! Sa m di la, wè la, 26 60. Sonje sa w te di? Sa m te di. Sonje sa w te di? W ap pale afè de sa m te di. Men sa e kwè konn ap nan prezan. Ban m di w, wè, si w ka ban m 50 goud pa m nan, ban m 50 goud pa m nan. M ale diskisyon avè w non. E mwen ki pa m, mwen ki. Wè la m ap ba w 26 75. Si w vle, ou pa vle, gade m mete nan pòch ou. E wè te. M pa nan diskisyon avè w, m di w ap ban m 26 goud pa m nan. 26 75, si w vle, ou vle, ou pa vle, kèt pa w. A pa boute sou nou. E mwen ki vin kòman Depi jodi a, depi jodi a, ou vle di pa kolonn mwen ankò? Depi afè la, lajan nou pa gen, pa fè pa kolonn frè. Sonje sa w te di? La m pa gen zanmi frè m, 26 75. Mwen pa gen lòt ankò. Di 26 75. Pa gen pwoblèm. Sa va fè. Sa fè. Pa gen pwoblèm. Sa fè. Fò m jwenn avè w. Sa fè. Oh, yo, yo. Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Eskize mwen cheri, m ap pale avè w kounye a. Sa k gen? Sa k pase la? Ah monchè, Frifwa ki respekte mwen la non. Frifwa? Bon, jan m avè Frifwa alèz, li respekte w. Monchè, nan ti pale sa misye fè m la. W ap sezi tande sa wi. Kòman sa? Monchè menn, mwen avè misye menn, n ap mache sou lari a menn, misye lè lakay mwen, bagay sa yo. Nou ap pale, n ap mache sou lari a menn. Misye rankontre 100 pèsonn sou lari a menn. Li ka ban m 50 goud, 50 goud, misye fè satisfaksyon avè m, misye retire sou mwen. Pou ou menm? Misye tire sou mwen. Ou avè Frifwa byen? Monchè, tande, pa gen kesyon de Frifwa. Wè menm ou menm, tou mete w atè m pa zanmi w, paske m pa fè zanmi konfyans pou sa k pase. Pou ki rezon sa? Paske nou te ka konn sa tou. M ap enterese m. Bon, pou mwen menm m panse. Tande, m pa nan pale anpil non, m pa nan pale anpil. Sa w ap di m ou bay di mwen m ale. M pa nan pale anpil non. Paske ou te ka fè m sa tou. Pandan w vin moute sou mwen konsa, pa fè m bagay konsa menm. Dayè, kòm ou menm ou vin ban m, ou vin ban m opinyon pa w, m bezwen jwenn avèk Frifwa, m pale avè l. Nan men si w te jwenn avè l, ou konnen se menm jan avè w ye. Yo ba nèg la 25 75, nèg la 25 75, y ap fè stil, pou li ba li 25 75. Lè kòb sa la, yo la kay la, la, bay moun manje avè l, epi la, fè gras avè l. Oh, ki la? Frifwa? Sa k pase misye la? Sa k pase w? Sa k pase w? Ye! Ki kase la? Se la ki te bò li te jwenn nan kafou a.